N ap gade premye mo a ki se incorrect, ok, n ap di la, bagay, se yon bagay ki pa, n ap wè tout sa k nan pati sa yo, se sa ki incorrect yo, sa ke nou pa sipoze di yo, se yo ki nan pati sa. N ap gade sa se kòrèk yo, se fason pou n di yo, fason nou dwe di yo, ok. N ap gade premye mo a ki se, n ap gade premye mo a ki se trouvaille, ok. Nan lang pòtigè a, lè moun di trouvaille li pa kòrèk, byen ke yo di l, anpil moun di l. Men li pa kòrèk. Lè w ap di l, li sipoze trouvailles. Si w te konn di l, m kwè ke w p ap di l ankò. Si w te konn repete mo sa, w p ap repete l ankò. Si w te konn tande yon moun ap di l tou, pwochèn fwa lè moun di l, w ap di ke a, li pa kòrèk non, w ap ka korije moun sa, w ap ka ede l. E n ap gade la trouvaille, yo pa di trouvaille nan lang pòtigè a. Se pa kòrèk. Yo di trouvailles. M ap mande pou nou pataje live la silvouplè, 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 paske ta sanble pa gen okenn moun avè m. Si gen moun avè m tou, n a fè m siy. Si gen moun avè m, n a fè m siy. Fè m konnen nou la. E si pa gen moun tou, bon. Pataje l ok, n ap pati pou dezyèm mo a ki se yo pa di eu fala. M konn tande anpil moun ap di l ok. M konn tande anpil moun ap di l eu falo. M konn tande anpil moun ap di l ok. Se pa kòrèk ok. W ap di eu falo. Ok, apati jodi a nou konnen ke anpil moun ki pa t konnen yo pa di eu fala ok. W ap di eu falo, ele fala. Ok? Yo pa di nós está bem. Nan lang pòtigè a, li yo pa kòrèk. Se enkòrèk. Jan n ap wè la la, se enkòrèk. Yo di nós estamos bem. Ok? Menm jan di, yo pa di a gente vamos. Ok? Enkòrèk. Yo di a gente vai. N ap gade la. Enkòrèk pou di a gente vamos. Sa pa kòrèk nan lang pòtigè a, ok? Yo di a gente vai. M konn tande anpil moun ap di eu quer. Yo pa di eu quer. Yo di eu quero. M kwè ke tout moun konprann, ok? E mèsi a moun ki pataje live la. Yo, mèsi anpil a tout moun ki pataje. Mèsi osi a moun ki pa pataje la. E m swete nou byenveni de tout fason, ok? E nou la pou nou ede tout moun, ok? E n ap kontinye. M kwè ke se klè pou tout moun la. Yo pa di eu, eu quer. Yo di eu quero. Aonde você está? Yo pa di aonde você está. Ok? Si w te konn di l, jodi a w ap di l ankò. Yo pa di aonde você está. Pataje live la, nou ba w yon minit pou pataje l paske m santi pa gen moun avè m prèske, ok, m ta vle pou tout moun wè sa k ap fèt la. Se vrèman enpòtan. Ok, se vrèman enpòtan, sa ap ede nou anpil. M ta vle pou anpil moun wè l, ok. M mande pou nou pataje l, pataje l, pataje l. Pataje l avèk fanmi nou, avèk zanmi nou, pataje l nan gwoup, ok. Ok, yo pa di aonde você está. Yo di onde você está. Ok? Sa pa egziste pou lè w ap di aonde você está. Yo di onde você está. Ki kote ou ye? Kilè m ka itilize aonde a? N ap gade la. Lè ke m ap sòti de yon lye a yon lòt, ok? Si m ap di m ap sòti la, m prale, moun ap sòti nan lye sa a, li pral lòt kote. Ou ka di aonde você vai, ok? Men jan la m pa ka di onde, m pa ka di onde você vai, ok? M ap di aonde você vai. M kwè ke se klè pou tout moun. Mèsi a tout moun ki like li, mèsi anpil, mèsi a tout moun ki like videyo a. Mèsi a tout moun ki pataje l. Mèsi a tout moun ki pataje l nan gwoup, ok. Mèsi anpil, mèsi anpil, malgre live la te koupe, e m ap kontinye kanmenm. Byen ke pa gen anpil moun, m ap kontinye paske moun yo te la e yo ale akoz de live la te koupe a. E sa byen fè m mal paske e mwen ki te koz osi paske bon entènèt mwen pa t bon. Se pa entènèt pa yo. Ok, m gade la yo di Ok? Aonde você vai? Yo pa di onde você vai, yo di aonde você vai. Mwen kwè ke se klè pou nou tout. E mèsi tout moun ki pataje l yo. N ap kontinye. Yo pa di para eu falo. Se enkòrèk. Sa pa egziste, ok? Para eu falo. Yo di para eu falar. Ok? Sa se yon prepozisyon li ye. Menm si nou wè eu sa la ki se premye pèsòn nan. Ki se premye, nan premye, lè yo ekri la, la premyè pèsòn, ok? Sa vle di pwonon an sa la. E yo pa di para eu falo. Ok? Yo di para eu falar. Mwen mande pou nou pataje l, byen ke m pa fè anpil tan, men se yon ti bagay, men se yon bagay ki vrèman enpòtan. Tout moun ta sipoze konnen li, ok? Tout moun ta sipoze konnen e kèk fraz lè moun di yo nan lang pòtigè a ki pa kòrèk. E l ap ede nou anpil. E tout moun ki gen dout jiska mentnan, poze yon kesyon. Si gen bagay nou pa konprann, just poze yon kesyon. E m ap reponn nou. Si gen yon kesyon, si gen moun ki gen dout. Ok. N ap kontinye. Gade la, quando eu fui criança. Yo pa di quando eu fui criança. E jodi a te gen yon zanmi ki te poze kesyon sou li. Zanmi te poze kesyon sou sa, li di èske l kapab itilize sa, quando eu fui criança. Yo pa, li pa kòrèk. Se enkòrèk sa. Yo di quando eu era criança. Ok? Sa se enkòrèk. Yo pa di quando eu fui criança. Mwen kwè ke tout moun konprann. Si nou konprann, just bay yon like, like paj la, pataje l, depi nou konprann. Si nou pa konprann tou, n ap poze kesyon, poze kesyon. Si nou ta gen yon ti dout jiska mentnan, nou mèt poze kesyon. M ap reponn kesyon. Se pou sa m fè live la, m te ka fè yon ti bout videyo, m fè live la se pou ke li ka lajman ouvè pou moun ki gen dout, moun ki vle poze kesyon, ok? Moun ki vle poze kesyon, moun ki gen yon bagay li manke konprann nan lang pòtigè a, li ka toujou poze kesyon, li ka toujou poze l, li ka toujou di l. Nou la pou nou ede w. Yo pa di quando eu fui criança, ok? Quando eu era criança. Mwen kwè ke se klè. M ap sèlman fè yon ti repase pou nou. Paske gen anpil moun ki pa t la kounye a ap rive. M ap fè sèlman yon ti repase pou nou. Pou nou kapab wè ke e san plis esplikasyon. Ok. Tu vai. Yo pa di tu vai, yo di tu vais. Eu fala. Yo pa di eu fala. Yo di eu falo. Nós está bem. Yo pa di nós está bem, yo di nós estamos bem. A gente vamos. Yo pa di a gente vamos, yo di a gente vai. Eu quer. Yo pa di eu quer, yo di eu quero. Aonde você está? Yo pa di aonde você está, yo di onde você está. N ap gade la ankò, onde você vai? Yo pa di onde você vai, yo di aonde você vai. Para eu falo, yo pa di para eu falo, yo di para eu falar. Mèsi a tout moun ki like videyo a, mèsi a tout moun ki pataje li, ok. E m kwè ke Bondye ap beni nou, Bondye ap beni nou. E tout sa yo se bagay nou pa sipoze di nan lang lan, si n ta tande yon moun di yo, n ap ka ede yo, n ap ka korije yo. E quando eu fui criança, yo pa di quando eu fui criança. Fui sa n ap gade la, se o verbo ser. Ok? Ki nan tan pretérito perfeito. Ok? Fui ki se verbo ser, pretérito perfeito. Ok? N ap gade era, era sa la ki se verbo ser, ki o pretérito imperfeito. M te ba nou vèb yo pou nou te etidye. Moun ki etidye vèb yo ap wè kisa m ap di a la. Y ap konprann osi. Nou pral pase pou lòt pati a, kòm kilè ke ou ka mete, kòman fè pou mete yon vèb au futur, nan fòm enfòmèl. Ok? Yon bagay ki vrèman senp. Fòk yo mete yon vèb au futur. Si w pa vle di vèb la, tankou la, si w pa vle konjige vèb la menm. Men sa w pral fè, yo di na linguagem mais informal, o futuro pode ser composto pela locução verbal formada pelo verbo ir no presente mais o infinitivo do verbo principal. Men kòman yo di la, se ke pou mete yon vèb au futur, se ke nan yon fòm enfòmèl, kisa w ap fè? Si w pa vle konjige vèb la nan au futur menm, nan tan pa l la, tankou w pran vèb la menm ou epi konjige l au futur. Men sa w ka fè, bagay ki senp. W ap sèlman pran vèb ale, ki se verbo ir, au présent, epi w ap mete, epi plis enfinitif vèb prensipal. Ok? La si m ta di vèb chante. Si m ta pran egzanp avèk vèb chante, ki se cantar. Si m vle mete l au futur, m ap sèlman pran vèb sa au présent, ki se verbo ir, epi plis enfinitif lòt vèb la, ki se vèb cantar. Èske n konprann? La si m t ap di, mwen pral chante. Si m t ap konjige vèb la menm, m t ap di eu cantarei. Men kòm ke m vle itilize yon bagay yon fason ki pi senp pou m di l, m ap sèlman di eu vou cantar. Sè ke mwen pral chante. Si m te mete kre egzanp la pou nou. Ok? M ap pran egzanp la. Eskize m, ok. M ap pran egzanp avè vèb. Ok, n ap gade la, prensipal. M ap pran egzanp avè vèb cantar. Mete l konsa. Gade la, cantar. Ok? Ki se vèb chante. Ay, mezanmi yo. Ki se chante. Sa m ap fè pou m mete l au futur la. Te m ba nou egzanp sa yo, te m montre nou egzanp sa yo, l ap pi fasil pou nou. Ok, pou fòmèl la, m ap di konsa, amanhã treinarei no parque bem cedo. Demen, m pral antrene nan pak la byen bonè. Ok? Sa se fòm fòmèl la, ok? Formal. Ok, n ap wè la se fòmèl. Enfòmèl la, kòman m ap di l? M ap di, amanhã vou treinar no parque bem cedo. Se ke li pi senp lè ke ou itilize enfòmèl la, ok? Li pi senp. Li pa ba w pyès pwoblèm pou al nan konjige vèb la au futur, paske vèb iregilye yo, e gon fason yo konjige au futur, ou konprann? E si ou pa etidye yo, w ap gen difikilte pou konjige yo au futur. Gen yon kesyon, ban m wè, pwofesè, poukisa se para eu fará? Ok, m ap reponn kesyon zanmi an. Se m tounen sou li, m ka reponn kesyon an pou zanmi an, poukisa yo di. Ok, n ap gade la. M te di konsa yo pa di para eu falo. Yo di para eu falar. Poukisa? Se ke la a se yon prepozisyon. Para sa a se yon prepozisyon li ye. Apre sa la, m pa ka mete vèb la o prezan, m pa ka konjige vèb sa la nan okenn tan. Vèb sa la li sipoze rete a lenfinitif la. Ok? Apre prepozisyon la, vèb la ap toujou rete a lenfinitif la, m kwè. An franse, li di sa tou, apre prepozisyon, vèb la ap toujou rete a lenfinitif. Para sa la se prepozisyon li ye. Ok? Sa k fè m di pa, yo pa di para eu falo. Apre prepozisyon sa la, vèb la ap rete a lenfinitif. Menm si se eu li ye la, l ap rete a lenfinitif la. Ok? Para eu falar. M kwè ke se klè. Anpil moun te konn fè erè avè sa, anpil moun te konn fè fot avè l. M kwè ke tout moun ki anba live la la, apati de aswè a, nou p ap fè erè sa yo ankò. M ap gade lòt egzanp ankò. Eu jogarei bola amanhã. Demen mwen pral jwe boul. Sa a se fòmèl, ok? Sa a se fòmèl. Si m di enfòmèl la ki se, amanhã vou treinar no parque bem cedo. Ok? Sa se pou premye fraz la. Pou fraz la ki se amanhã eu jogarei bola amanhã, n ap gade sa la ki se eu vou jogar bola amanhã. Sa se enfòmèl epi fòmèl. Eu jogarei bola amanhã, ki se fòmèl. Eu vou jogar bola amanhã. Ok? Ki se enfòmèl. Mwen kwè ke tout moun konprann, tout moun konprann ke lè pou yo itilize, lè pou yo mete yon fraz, lè pou yo mete yon vèb o fiti nan yon fòm enfòmèl, ok? Mwen kwè ke tout moun konprann. E pou fiti a, li senp nan men nou kounye a la. Li senp, tout moun ki te anba live la, yo konprann. Mèsi a tout moun ki te pataje live la, ok? Mèsi a tout moun. Si gen yon kesyon, ou mèt poze yon kesyon. Poze yon kesyon, si gen kesyon. Wè, pa gen kesyon. Obrigado, meu professor. Entende. Yon ti fot ou fè lè w di entende a, ou mèt retire E a, ou mete I. Ok? Lè w di entende a. Ok, w ap retire E a, ou mete I nan plas E sa. Bon, si pa gen kesyon, mwen kwè ke se te yon reyèl plezi. Si pa gen kesyon, si gen kesyon, mèt poze yon kesyon, ba nou ti tan pou nou poze yon kesyon. Paske, mwen kwè ke se te sa m te vin avèk pou nou jodi a. M te vle pran plis kesyon ke pale jodi a. M konnen gen anpil moun ki gen dout. Si gen moun ki gen yon dout, nou ka toujou poze kesyon. Men de sa m t ap pale jodi a, pou moun ki pa t la.